Bon, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? E m pa konn pale nan zafè moun non mwen menm. M pa konn pale nan zafè moun. E kite m gade konbyen moun k ap monte nan live sa avan ke m di sa m pral di la. Ban m gade pou m wè ki kantite moun m ap jwenn pou m fè mesaj sa pase paske m p ap rete. Kisa l ye? Aprè midi a la, m prefere, m chwazi fè yon ti pale, m chwazi fè ti live sa. Paske m pa konprann sa k gen la. Seryezman, m pa konprann sa k ap pase la. M pa konprann sa k gen sou Facebook la. Ok. M pa youn nan moun ki konn ap chache zen sou Facebook non. Paske lè m monte sou Facebook mwen menm, se lè m santi kòmsi m ta di w peyi m menase. Lòske m ta di w ke dirijan peyi m vle sabote avni tout yon jenès, se lè sa m monte sou Facebook. Mwen monte sou Facebook, se lè m gade pou m wè jenès peyi m pa rann yo kont ke jan de moun sa yo, jan de òm politisyen an Ayiti, se yo menm ki mete nou nan sitiyasyon ke nou ye jodi a. Mwen aprè midi a, live sa ke m fè aprè midi a la, li p ap dire lontan, 10 minit petèt maksimal. Kisa m pral di? Jodi a la m ap konstate gen yon veritab bif ki egziste antre 2 jèn, 3 jèn ayisyen sou rezo sosyal yo. M vle pale de Guy Wewe, mwen vle pale de Boss Ben, e mwen vle pale de Johnson Napoléon. Boss Ben, Guy Wewe, Nelson Napoléon e Johnson Napoléon se 3 jenn gason boure d'avenir, plen talan, ok, 3 jenn gason boure d'avenir, plen talan ki nòmalman sou Facebook la, yo chak nan yon domèn detèmine. E si w ap gade, si w ap gade nèg yo w ap wè ke yo trè pèfòman e rezilta view ke nèg yo genyen sou Facebook lan, m panse se yon bagay ekstraòdinè ke l ye. Bon, de kou m konstate m wè Guy Wewe, mwen wè Boss Ben, e m pale de Napoléon, se pa paske Napoléon nan bif non li menm, men se paske mwen wè Johnson Napoléon tou, ki gon gwo travay ke Johnson Napoléon ap fè. Johnson Napoléon ki gon gwo travay l ap fè, e malerezman gen anpil moun ki pa konprann gwo travay sa Johnson Napoléon ap fè. Kisa k pase? Nan jou pase yo la, Guy Wewe fè yon deklarasyon kote ke Guy Wewe di moun ki ap fè 40 mil dola ameriken isi Ozetazini, se de moun pòv ke yo ye. Bon, yon bagay ki estomake tout Ayisyen, tout Ayisyen ki ap viv nan dyaspora santi yo fache, yo santi yo nève. Bon, mwen menm, mwen menm ki nan plas Guy Wewe, m pa ta pral di se pòv yo ye. Men Guy Wewe li menm li chwazi, se sa l jwenn kòm refleksyon ke l bay. Men jodi a gen anpil moun ki ap kloure Guy Wewe an fonksyon de deklarasyon sa ke li fè a. Men nou menm Ayisyen m ap di nou bagay. Pa gen moun ki pa fè erè nan lavi. Chak moun konn rive nan limit a yon nivo trè pwofesyonèl, li komèt yon erè. Men sa k sèten, se lè moun nan rekonèt erè a. Mwen mwen kwè ke akwentans Guy Wewe genyen avèk dyaspora ayisyen an, mwen m pa reyèlman kwè ke Guy Wewe fè sa nan yon sans pou l minimize. M pa kwè sa. M pa kwè l fè l nan yon sans pou l minimize. Men sepandan, nou wè ke gen anpil moun ki pran nan bagay sa a, e sesi ki ap klawonnen, k ap bastone Guy Wewe sou baz ke Guy Wewe trete yo de pòv, Guy Wewe trete yo de tou. Mwen kwè ke Guy Wewe se yon nèg ki nan kesyon pwomosyon, ki ap filme djaz, ki nan kesyon kilti ayisyèn. Paske Guy Wewe, e jodi a lè w pale de Guy Wewe, e ou wè Guy Wewe nan tout sinema, ou konprann? Sa vle di Guy Wewe anfèt, li se yon jèn gason, ok, li se yon jenn gason, li se yon jenn, li se yon jenn ki ap envesti l dan la kilti ayisyèn. Men sepandan ki ka komèt yon erè. Men paralèlman, e talè m t ap gade yon live Boss Ben, e se sa ki yon ti sans asimile m, ki fè ke m di fò m fè yon pale, paske sou dosye sa, paske se 3 jèn gason, mwen kwè ke ki trè enpòtan, mwen kwè jodi an, e Boss Ben, e m pa konnen, ou nèg ou ka gen tout pwoblèm avèk Boss Ben, ou ka di Boss Ben djòlè, ou ka di Boss Ben, m pa konnen, men mwen menm sa k sèten, se ke Boss Ben, li menm ki di tèt li, li se modèl jenès la, ok, li se modèl jenès la, e misye son nèg ki pale e avèk yon ton kote ke w ka wè nan li yon nèg serye atravè li menm, paske jodi an, se difisil e ou wè ke yon Ayisyen atribiye serye avèk yon lòt Ayisyen, paske jodi a yo konsidere tout Ayisyen kòm vòlè, Ayisyen, tout Ayisyen, tout jèn gason ayisyen k ap fè efò, yo melanje yo, yo di yo ka fè tout bagay. Men jodi a lè m ap gade Boss Ben, e m ap swiv Boss Ben lontan depi lè m Ayiti, m ap swiv Boss Ben e nan Boss Ben Show, m ap swiv misye. Mwen wè son jèn ki pwomèt, son jèn gason menm jan avè m ki ap fè efò e ki renmen lakay li, ki toujou idantifye l avèk lakay li. Pa egzanp, prèske tout aktivite, prèske tout aktivite kilti ayisyèn ke Boss Ben li pwomote yo. Pa egzanp, mwen wè Boss Ben se premye moun ki te envite m lè m te fèk rantre Nouyòk nan yon match bòks. Nan yon match bòks, kote ke te gen yon Ayisyen ki t ap, m pa konn si misye tande sa, misye ap raple l de sa. Men lè m te fèk rantre Ozetazini, se Boss Ben ki premye envite m nan yon show. Ok, ki premye envite m nan yon match bòks, kote ke m pa t ale, men se yon nèg kòmsi m ta di w ki ap pote, ki ap pote, ki ap pote. E dezyèmman, fason Boss Ben pale, ou wè se pa yon nèg ki ka ret a moun. Sa vle di, ou wè ke se pa yon nèg ki gen yon grenn zanno ka òfèv. Se yon nèg ki pale. Pa egzanp, dènyèman m te ap gade misye avèk, ki t ap fè yon pale de Jade Shoot li, petèt ki te choute sou li, paske jodi a la, se sa ki fèt sou rezo sosyal yo. Se sa ki fèt sou rezo sosyal yo. Se nèg k ap fè bif a nèg. Bon, mwen, Matulens, m pa nan fè bif, m pa fè bif avèk okenn nèg sou rezo sosyal. Paske m pa gen tanperaman sa a, m pa gen karaktè sa a, men sepandan, mwen kwè ke dosye Guy Wewe avèk Boss Ben nan, mesye, se 2 jèn ayisyen ki pwomèt, e non sèlman ki pwomèt, nou wè ke ki reyisi, ki sou wout reyisi pa rapò avèk chan daktivite ke yo ap fè. Wè, avèk chan daktivite ke yo ap fè. Sa vle di ke chak nèg yo chwazi yon espas pou yo travèse. Men nou wè ke se 2 jèn gason ki pwomèt kanmenm. 2 jèn gason ki pwomèt. Sa vle di Boss Ben e Guy Wewe, mwen kwè ke, mesye, an nou fè yon kalme, fè yon kalme, fè yon kalme, fè yon kalme. Paske patizan Boss Ben pa patizan Guy Wewe, pandansetan ke chak nèg yo ap fè yon travay konplemantè. Bon, si nou konprann sa. Sa vle di Boss Ben avèk Guy Wewe y ap rankontre kanmenm. Boss Ben ak Guy Wewe kareman y ap rankontre. Sa vle di Boss Ben nan kesyon djaz e Guy Wewe nan kesyon djaz, kamera, bagay, depi yon djaz ap jwe, ou konprann, Guy Wewe toujou rantre vin fè yon seri de bagay. E ankò, w ap gade wè Boss Ben li menm, Boss Ben ki ap eseye fè yon moral yon jenès. M ap eseye di nou sa, mwen m swiv Boss Ben. M swiv Boss Ben, e se sa, e apati de Boss Ben m ap fè tranzisyon sou Johnson Napoléon, yon nèg ke m adore, yon nèg ke m renmen. Mwen menm, Johnson, se yon nèg ke m renmen. Sa vle di, Boss Ben se yon nèg lè l ap pale avèk Ayisyen, lè l ap pale avèk jèn Ayisyen, li ba w de konsèy pou reyisi. Ok? Li ba w de konsèy pou reyisi e li ede w rete pwòp. Boss Ben, li ede w rete pwòp. Li ede w rete pwòp. Lè m di rete pwòp la, se pa sa ki a wè avèk tip de mak w ap met sou ou. Non, e pa sa. E pa sa ki gen a wè avèk bouk sentiwon, kantite machin ou gen, non. Misye se yon nèg ki ede jèn gason, jèn fanm nan dyaspora a rete d'une manière objective e kwè nan kapasite w kreye, ok, pou rive. Sa se Boss Ben. Mwen swiv Boss Ben e pa souvan souvan, men m swiv Boss Ben anviwon chak 2 fwa pa semèn mwen gade Boss Ben. Sa vle di Guy Wewe li menm, li ap fè yon analiz e li twouve ke li di ke 40 mil dola yon moun ap fè isi, ou pòv. Men kite m di w yon bagay tou, e si w fè 40 mil dola isi, menm si w pa pòv, men nòmalman, ou menm k ap viv isi, imajine w kòman w ap viv yon vi, èske w ka viv yon vi eze nòmalman avèk 40 mil dola? Èske w kapab? Lè nou konnen tout sa, tout sa, tout sa ki genyen nan yon peyi tankou Lèzetazini, taks pou peye, taks pou peye. Men sepandan, men sepandan, èske sa vle di ke ou pòv pou sa? Sa vle di m panse ke tout moun ka fè yon erè, Tout moun ka di yon bagay. E sa k enteresan, m aprann ke Guy Wewe li menm li prezante ekskiz li an fonksyon de sa ke l te di. M tande gen de moun ki gentan pral lanse petisyon pou di Guy. Bon, mwen m ap di nou yon bagay. Nou ipokrit anpil. Nou trè ipokrit. Raphaël Ligone, m twouve ke nou trè ipokrit. Si se sou baz sa a, paske Guy Wewe sèlman di, mwen m di n sa, m pa vin dèyè view sou Facebook mwen menm. M pa vin dèyè view sou Facebook, kòmsi m ta di w, Facebook la se yon espas kote ke yon nèg lè w di yon bagay, ou frape pye w atè de twa otorite ka tande l. Mwen, mwen itilize Facebook pou fè revandikasyon m pase, revandikasyon lajenès pase. Ok? Mwen m pa itilize Facebook pou vin fè bif avèk oken jèn gason, jèn fanm parèy mwen. M pa itilize Facebook pou sa. E dayè m pa pran Facebook sèvis sa tou. Ditou pa. M pa pran Facebook, se Facebook. Bon, sa pou m vin la, m ap vin pote boure sou Guy Wewe, m ap vin pote boure sou Boss Ben. Non. Men, fò nou onèt. Si pou sa Guy Wewe di a, nou gentan prè, mezanmi. Gen de moun tande ki pran inisyativ pou al fè petisyon pou di Guy Wewe pa rantre. Men nou trè ipokrit. Laurent Lamothe fin kraze yon peyi, li pase n nan tenten. Li di n li fè 25 stad pou nou, li toujou nan dyaspora a. Nou pa janm siyen petisyon pou yo pa resevwa l. Joseph Michel Martelly ak tout akolit li yo, yo fin krabinen nou, fin fè tout sa k se sèl Kanada ki kanpe d'une pied, de pied ferme ki di Martelly p ap rantre vin pase moun nan betiz. Bon, jounen jodi a la, Guy Wewe antanke yon jèn gason k ap fè anpil efò nan vi l, bon, li rive nan limit sa, e li fè yon, m pa konnen, petèt yon eksè de langaj, oke? Bon, nou pa tonbe dakò avè l, nou gentan pral fè petisyon. Nou ipokrit anpil. Nou trè ipokrit. Oke? D'où mwen m ap mande Guy Wewe avèk Boss Ben, mesye fè yon ti kalma. M pa konn si gen moun ki anba live la la, ki byen avèk Boss Ben, ki byen avèk Guy Wewe. Men si tout fwa ke nou ta byen avèk Boss Ben, nou ta byen avèk Guy Wewe, pataje live sa, petèt yo ta jwenn li pou mwen. Oke? Pataje live sa, petèt yo ta jwenn li pou mwen. Mwen pa wè ki rezon ke l ye la pou ni Boss Ben, ni Guy Wewe, 2 nèg ki nan chan daktivite, 2 jèn gason, kòmsi m ta di w ki sou wout reyisit yo, paske m pa di yo reyisi, paske si jodi a la Ronaldinho ka gen pwoblèm lajan, oke, men sa vle di ke m pa ko ka di yo reyisi. Men se 2 nèg, se 2 jèn gason, se 2 jèn gason ki sou wout pou yo reyisi. Oke, se 2 jèn gason ki sou wout pou yo reyisi. D'où jodi a la, mwen m pa kwè ke poukisa ke pou n ap kreye bif antre nou menm. Oke, e m ap di sa ankò, e gen de fanatik tou, gen de fanatik tou ki ap eseye di, oh, pa egzanp, talè mwen ba yon live e Boss Ben. Ou wè de fanatik ki ap joure Boss Ben pou Guy Wewe, olye ke yo di, bon mesye, fò n mete tèt nou ansanm. Mwen m panse ke jodi a nou menm ki gen posibilite, nou gen rezo sosyal yo lan men n, e jodi a fò nou fè wè Ayisyen yon lòt fason. Oke? Sa vle di, si m gen moun k ap gade m anba paj mwen Facebook mwen ki ap kòmante, ki gade m petèt ki gen dwa apresye fason m pale, oke, men se pa pou otan ke pou moun sa pou l ap gentan mete m an rivalize avèk yon nèg tankou, bon mwen m di yon bagay, m ap gade live Boss Ben, se bagay k ap rive a 30, 17 mil view. M ap gade Johnson Napoléon, se 36, 60 konbyen mil view. Pa egzanp, yè m ap gade yon nèg ki rele Fernando, Estime Fernando, se bagay 30 mil, 31, 32 mil view. Men se de jèn gason ki gen foug, sa vle di, an nou di ke nou gen posibilite pou nou akouche yon bagay. Se la pou nou wè l. Men se pa mete nèg yo kòm rival, kòmsi ta di w Boss Ben, non. Mwen m panse ke jodi an, Boss Ben, se yon nèg, jan m t ap pale l talè de Boss Ben, menm jan m pale de Guy Wewe, se yon nèg ki nan domèn mizikal, ou wè sa, se yon nèg ki nan sinema, ou wè sa m di w lan. Se de moun yo k ap vini. Se de moun yo ki ap vini avèk anpil avni e ki petèt va gen pou ede peyi nou, oke, demen si Dye ve. Lè w pran yon nèg tankou Boss Ben, jounen jodi a la, ou imajine w yo ta fè Boss Ben responsab e ta ba Boss Ben yon posibilite pou l ap kontakte de moun envestisè dan domèn touristik vin envesti nan peyi a. Ou konprann? Li kapab. Misye ka fè l mèt la. Li gen kapasite pou l fè l, mwen wè l. E misye li fè sa l ap fè avèk amou. Li fè sa l ap fè avèk amou. Se yon nèg kòmsi m ta di w menn, tout ti biznis ayisyen li chèche pou l pwomote yo e li kritike yo byen di. Ou konprann? Pou yo ka pran, pou biznis sa yo ka pran men yo. E pa paske l pa renmen yo non. Men m panse ke ki nòmal. Ki nòmal. Mwen m pa wè rezon Boss Ben avèk, pa egzanp Boss Ben tou bon byen petèt dèfwa Boss Ben konn fè yon ti eksè de langaj tou. Ok? D'où mwen menm Boss Ben, m swiv Boss Ben plis ke Guy Wewe. Dayè Boss Ben, Boss Ben se modèl mwen, se atis pa m, kòmsi m ta di w o nivo Facebook, se nèg m swiv, e m di w se premye nèg lè m rantre isi ki fè mwen ki fè mwen menm, ki te envite m nan yon match bòks ayisyen. Ok, sa vle di se yon nèg k ap swiv kilti ayisyèn de prè. Anfèt, m pral pale de Johnson Napoléon. E donk Johnson Napoléon, mwen kwè ke se yon jèn ayisyen ki nan dyaspora a, nou kapab di ki se yon siksè pou dyaspora ayisyen. Jodi a fò nou di l. Fò nou di l. Se la menm di nou mechan. Anpil moun ayisyen nou mechan. E fò n chanje fizi n zepòl. Nou oblije envesti tan nou nan yon ayisyen k ap fè sa ki bon. Men lòske l ap fè sa ki bon, sa pa vle di li pa ka fè yon bagay ki mal tou. Oke, mwen menm jodi a, mwen m kwè Johnson Napoléon se yon nèg, se yon jèn antreprenè, yon jèn antreprenè nan dyaspora ayisyen an, ke anpil moun ki ap rantre isi, anpil moun ki isi kapab pran l pou modèl. Kapab pran l pou modèl. E kapab al tande, m ba anpil moun sa kòm garanti. Ale koute. Bon, m pa konnen, m poko janm rankontre ak Johnson yon jou nan vi m. M poko jamè rankontre ak Johnson yon jou nan vi m. M poko janm, oke, m poko janm rankontre ak Johnson nan vi m yon jou. M poko janm pale avè l nan telefòn yon jou. Ke l, ni Guy Wewe tou, ni Boss Ben. Lè m di w Boss Ben te envite m nan kesyon, nan, wi, oke, m pale avèk Boss Ben yon lè, m kwè se te sou Messenger, m pale avèk Boss Ben sou Messenger, oke. Sa vle di se pa de moun kòmsi m ta di w m ap voye flè pou yo. E se pa de moun ki pafè tou, oke, se de moun ki gen tout enpèfeksyon ke yo gen antanke lòm. Men, an nou gade sa moun nan ap fè egzakteman ki bon an. E sesi, pa eseye ba l rival. Lè sa nou detwi moun nan san ke nou pa janm rann nou kont. Paske lòm ògeye anpil. Pa eseye ba moun nan yon rival. Bon, se sa ki mete gwo bif sa antre Boss Ben epi Guy Wewe. Oke? Sa vle di, mwen menm, mwen ap pale de Johnson Napoléon, ki se yon gid, ki se yon modèl pou anpil jenn gason, jenn fanm ki twouve yo nan kèlkeswa tè yo twouve yo sou latè beni. Oke, depi yo ka swiv, ou konprann, depi yo ka swiv konsèy Johnson Napoléon yo, m twouve ki nòmal. M twouve ki nòmal. Misye di w, lè w rive isi, bagay men sa pou w fè, men kòman pou w etidye. Pa di w isi epi ou pa gen green card, ou pa ka etidye. Non, ou pa bezwen gen green card. Yo voye yon sosyal pou ou, oke, sou sosyal la w ap travay, e sou travay w ap travay nan sosyal la, depi w byen bagay ou fè yon kat de kredi, e sou kat de kredi w ap ogmante, bagay patati patata, oke. Li montre w ki fason pou w fè. Bon, jodi a la, tande ban m di w yon bagay. Yon jèn Ayisyen tankou Johnson Napoléon ki eseye al ouvri yon anèks inivèsite an Ayiti, mezanmi. Hein? E sesi li tout Chili. Se yon jèn antreprenè. Se yon jèn antreprenè. Sa vle di ke se nou fò nou kwè ladan l. Ou konprann? Fò nou ba l bakòp ke nou ka ba li pou li avanse. Sa vle di nou pa bezwen wè l kòmsi n ta di w mete l gentan rival devan yon lòt moun. Mwen m te just bezwen fè ti pale sa paske bagay Guy Wewe sa avèk Boss Ben e se 2 nèg yo m swiv, ou wè sa m di w lan. Men nèg yo bay m gon ti pwoblèm, nèg yo ban m yon ti tèt fè mal. Ok, e nou menm tou, bon, pou moun konnen k anba live nèg sa yo la, pa gen, m pa gen menm yon tyès ladan yo la. Ok, men m panse ke mesaj la ka rive jwenn yo. Mesaj la ka rive jwenn yo. Guy Wewe, li fè, l ap fè sa l ap fè avèk tout talan l. Se 2 jèn gason ou wè ke ki ka itil peyi a. Boss Ben ka itil peyi a. Tout nèg yo renmen peyi a. E sesi, selon kapasite yo, sa vle di nan chan daksyon yo ke yo ap fè. Ok mesye dam. Sa vle di mwen kwè ke jodi a gen de moun nou wè, an nou pa eseye rivalize yo. E lè nou ap rivalize, n ap mete divizyon. E divizyon an pral pèmèt ke, bon, imajine w demen maten, ou gen, ou imajine w demen, ou imajine w demen maten, wi, nou onèt wi, Ligonde, m klè, m gen 47 moun la ki ap gade m, bon, kounye a l desann a 45, ou konprann, ki live ansanm avèk mwen, k ap gade m, mwen m pa vin chache view, ou konprann, sa vle di, la, se yon kote mwen menm, se yon kote ke m monte sou Facebook, pa egzanp, aswè a la m pral fè yon live dechennen aswè a, ou konn poukisa? Poukisa m pral fè live dechennen aswè a? A 10 è m ap fè yon live dechennen aswè a. Bon menm y ap vin pran m lakay mwen, y ap depòte m tou. Ou konn rezon an? Paske nou pa ka an plèn kriz kolera. Se la m ka pale Jovenel ka tande m. Si m ba w garanti lè m ap pale gen patizan Jovenel anba live la. Ok. E lefè ke gen patizan Jovenel anba live la, petèt si yo pataje live la, Jovenel ap jwenn li. Gen de moun k ap tande l, l ap rive nan zòrèy prezidan, gon ti nèg ki rele Matinès k ap kòche do prezidan. Men Jovenel, m gen dwa kòche do Jovenel. Paske Jovenel gen desten peyi m nan men l. M gen dwa kòche do l. Ou konprann? M gen dwa kòche do Jovenel. Sa di mwen e pou sa m itilize Facebook. E pou sa m itilize Facebook mwen menm. Paske plen nèg gouvènman an k ap chèche bagay, y ap tande sa. Aswè a m ap fè yon live, mwen m di y ap vin depòte m tou. Poukisa? Paske nou pa ka an plèn kriz kolera e kowona. Yon peyi ke Lèzetazini fin dechepiye peyi a, fin kase senti peyi a, se Leta ameriken ki met peyi Dayiti nan sa l ye la a, avèk konnivans yon pil tyoul Lèzetazini ap mete lan figi moun. Epi jodi an, aprè Jovenel fin trayi Venezyela, aprè Jovenel fin trayi Venezyela pou Lèzetazini, aprè Jovenel fin vote pou fasilite debakman lame amerikèn, entèvansyon militè sou Venezyela, epi jodi a pandan Jovenel lan pwoblèm, epi se lè sa pou Lèzetazini ap depòte moun ba Jovenel. Ou konprann? Sa vle di mwen sa se domèn pa m. Men m aswè a m pral vin fè yon live, y ap vin depòte m nan live la tou. Y ap vin chèche m pou yo depòte m nan live la, paske mwen m twouve ke se inakseptab. E jodi a m pa kwè ke nou bezwen di Ayisyen, Lèzetazini, Leta ayisyen zanmi pèp ayisyen. Leta ameriken pa vle wè pèp ayisyen, sa se klè e nèt. Menm si Leta ameriken ta dekouvri ke gen de moun ki ekstrèmeman ilegal pandan peryòd kowonaviris sa, li konnen kisa ki gen an Ayiti, se pa le moman pou l ta depòte. Ok? Bon, m pa t fè live la pou sa. Ti live sa se yon ti live fantezi ke m te fè. Aswè a, a 10 è tapan, m pral monte pou m vin pale sa m konn pale. Men antretan, Guy Wewe, Boss Ben, mesye, nou se 2 nèg m ap swiv sou Facebook lan, fè yon ti poze. E kiyès sa? Guy Wewe m toujou tande l paske m update pa rapò avèk evolisyon djaz ayisyen yo, dèfwa m tande li. Men Boss Ben, Boss Ben tou, se yon nèg mwen renmen. Mwen renmen Boss Ben, rezon w konn poukisa m renmen Boss Ben? Se yon nèg ki afiche l. E se yon nèg ki pwòp. Mwen m pa bezwen konn sa yon nèg pral di m. Boss Ben pwòp, e Boss Ben se yon nèg ki pwòp. M pa di Guy Wewe pa pwòp non. Guy Wewe pwòp, Boss Ben pwòp paske sa fè m di w Boss Ben pwòp, lè Boss Ben ap pale l pale ak tout bouch li. Ok? E se yon nèg k ap ankouraje jèn ayisyen pou avanse. E kèlkeswa biznis ayisyen an, ke l te kwafè, m pa konnen estidyo jan yo di l pou bay medam yo, restoran. Èske w konprann? Misye ede. Kon sa lè m di w ede a, li fè piblisite pou yo. Menm si se peye yo peye l, men se nòmal pou w peye nèg la pou l fè yon piblisite pou ou. Paske l gen yon platfòm. Mwen m pa ka pran l, m pa gen platfòm. Bon, m gen yon live la ki gen 50 moun k ap gade m la. Kon m pral mande yon moun, m pral mande yon moun. M gen yon live ki gen 50 moun k ap gade m la. Èske m pral mande yon moun pou l ban m piblisite? Nèg la ban m piblisite a. Men yon nèg ki gen 16 mil moun, 30 mil moun, 20 mil moun k ap gade l, yon jèn ayisyen k ap fè efò konsa. Yo ka ba li. Yeah! Yo ka ba li. Ok? E nèg la fè bagay la byen. Nèg la fè bagay la byen. Sa vle di mwen mwen kwè ke Boss Ben avèk Guy Wewe, mesye, fò w kanpe sou bagay sa. Nan moman peyi nou rive la, nou gen anpil bagay ke nou ka di jenès la, ke bif sa ke nou ap fè a. Nou trè enpòtan nan pou lajenès, e si nou pa t trè enpòtan, lè n ap fè yon live, ok, lè n ap fè yon live, nou pa t ap wè, ok, lè n ap fè yon live, nou pa t ap wè 10 mil, 15 mil, 13 mil, 40 mil moun anba l. Se paske n enpòtan, gen de moun serye k ap swiv nou, nou pa rann nou kont sa. E gen de ti bagay, ti detay ke nou rantre ladan l. Ou konprann? Nou desi moun. Paske gen yon nivo yo gentan mete nou, mesye. Sa vle di lè yo wè yon seri de ti detay, ti detay, ti detay. Èske w konprann? Ti detay sa yo ba moun pwoblèm. Sa vle di sa mete an kesyon de nou menm kounye a la. Èske jan anpil nèg ap fè l sou Facebook la, kòmsi ta di w ke fò nèg la kòche do sa a pou l gen view, fò l kòche do entèl pou l gen view. Èske se pa sa n ap fè tou? Ok. Sa vle di mwen menm, mwen, m se fan nou, m se fan nou tou lè de. Se ke nou gen dwa pa t konnen, men m se fan nou tou lè de. M toujou ap gade nou. Ok. Sa vle di, mwen pran ti tan sa a pou m pale avèk nou. Ok. Johnson Napoléon se yon modèl. Bon, 49 moun ki la, èske si nou chak te ka pataje sa mwen, petèt m ta ka gen yon ide ke Johnson, m ta ka gen yon ide Johnson, Guy Wewe, epi Boss Ben ta ka jwenn sa a. Ok, silteple, moun k ap gade m la yo, si nou ka pataje l pou mwen otan de fwa, m panse l t ap byen pou mwen menm silteple, pou m kapab jwenn, pou sa rive nan zòrèy Boss Ben ak Guy Wewe. Paske fò yo konnen gen de moun k ap gade yo, e moun k ap gade yo a yo ba yo anpil kredi. E gen de ti detay y ap rantre ladan l, yo vin kòmsi ta dwe rive nan yon nivo kòmsi se menm jan avèk moun ki sou Facebook k ap fè zen. E mwen kwè Boss Ben pa lan fè zen, mwen kwè ke Guy Wewe pa lan fè zen. Yo oblije pale bagay ke pou moun, paske moun ap swiv yo. Mèsi bokou, mèsi bokou, m ale. Silteplè, si nou ka pataje l, pataje l. Mwen m pa konn fè sa, m pa mande moun pataje l, m pa dèyè view. Ok, men m di Facebook la, se kote mwen menm ke m monte sou do leta lakay mwen ki fè nou ap pase mizè nan peyi etranje, lè m pale petèt yo ka tande. Ok, e sak fè mwen menm mwen gen mwen fè live sou Facebook. Mèsi bokou. Bòn jounen a nou tout. Bòn nwi. Veye kò nou pou kowonaviris la, menm si mwen an Ayiti gen moun Ayiti pa kwè ladann, men antouka li reyèl, mwen menm nan New York m ye lan pisin kowona m ye lan la m ap benyen. Ok, ou ka gade ou wè m gon gan lan menm, m gen mas mwen tou wi. Ou konprann? M gen mas mwen tou. M gen mas mwen papa. Sa vle di menn, sa vle di pa gen jwèt nan bagay yo. Non sèlman m gen mas mwen, m gen spray mwen tou. Ok? M gen spray mwen. Sa vle di m soti la, m desann machin mwen, m rantre, m rantre, m spray menm. Ok? M ale, pataje live la mwen pou Guy Wewe avèk Boss Ben ka wè live sa. M ta byen renmen ke yo wè l. Mèsi bokou. Nathalie, ou monte an reta cheri, m ale.